Gon bagay nou pa fè isi, nou pa fè an Ayiti. Sa k rele inovasyon. Mande timoun nan, oh, m ta vle w doktè, ou menm w ap enjenyè, ou menm ou katolik, ou menm ou levanjil. Ou pa kite timoun nan deside pou tèt li. Alèd de sa, timoun nan vin grandi, se moun ki toujou ap di l sa l ye, sa pou l ye. Sa detwi inovasyon nan jenès la, nan edikasyon nou an. Se sa ke ou ka jwenn yon moun ki trè entèlijan, epi li pa ka pran desizyon. Paske se ou ki toujou ap di l, enpoze l. Mande timoun yo nan katye, kisa w ta renmen grandi? Lè w grandi, ban m yon paj papye de sa w vle ye a. M vle doktè, m vle dantis. Ay, si timoun nan di m ta yon pilòt, al chita! Pa, a, men, misye fou wi. Sispann fè sa. Sispann repouse timoun yo. Lòt bagay nou fè, wè la, m pa wè anpil timoun la. Pi gwo erè nou fè. Nenpòt bagay w ap fè ki pou chanje, kounye a e pa pou nou n ap batay la, se pou timoun yo n ap batay. Se pou n mache ak timoun yo nan event konsa. M deja nan mwatye 40. M p ap batay pou mwen ankò la. Se pou les, de 91 à nos jours, nou pèdi yon jenerasyon. Nou pral sou 5 an la, sou yon dezyèm jenerasyon. Si nou pa kanpe la kounye a la, nou pral pèdi 2 jenerasyon. E chak jenerasyon ou pèdi, li pran w prèske 40 an pou w ranplase, pou repare domaj la. E kote m jwenn sa m di w la? Kanbodi. Kanbodi, apre gè an Vyetnam nan, malgre Kanbodi pa t nan gè, yo te soufri plis ke Vyetnam. Avè l Khmer Wouj, li pran yo 40 an pou yo retire sistèm Remnant.